Ayisyen an tèlman ipokrit, ou pa konn kisa pou fè ansanm avèk yo. E gade byen pou n wè yon kòmantè yon kèk moun ta fè sou Anie Alerte. Se ke Ayisyen, nenpòt sa ou fè, ou pa janm gen rezon devan l, ou pa janm bon moun devan l. Yo la sèl pou yo kritike, men yo pa la pou yo ede w avanse. Men, pa okipe moun, rèv ou gen an se kontinye. Kontinye rèv ou, pa okipe moun. Pa okipe moun k ap di w ou sesi ou sela lè w ap regle afè w. Pa okipe moun, sitou pou Ayisyen parèy nou. Yo p ap janm kite w avanse vre. Lè w pa fè, yo joure w, men lè w deside fè, se yon pwoblèm li ye pou yo. Ou kapab konprann Anie Alerte ki se yon atis, li chwazi ba peyi l yon kout men nan sa l kapab. Li pa sèl rete sou atis lan, men li chwazi bay peyi a yon kout men. Men pa pou otan gen moun ki kont li. Gen moun ki pa vle wè l. Gen moun ki panse fò l ta rete nan domèn atis sèlman. Pafwa, nou tande gen moun k ap joure atis yo, atis yo pa regle anyen nan peyi yo, men sesi, men sela. Men, kan gen youn ki deside fè, ou jwenn anpil kritik. Ou jwenn anpil kritik sou sa ke l ap ede peyi a. M pa panse Ayisyen te kap kritike Anie Alerte paske l deside chwazi ede peyi l nan fason l kapab. Li chwazi desann nan yon plaj, l ap netwaye l, retire fatra. M pa kwè te ka gen kritik pou sa. Vwala, li ka pa gen kòb pou l deside fè yon bagay men ak pwòp volonte pa l, li deside al fè sa l kapab. M pa kwè te ka gen yon kritik mal pou sa. Ayisyen, m swete nou pran konsyans. Pran konsyans, paske se chak jou n ap joure lòt atis yo ke yo pa janm fè anyen nan peyi yo. Souvan m toujou tande n ap joure yo. Men, sa k vle travay la, se kite l travay. Pa di se kandida l ap pral poze oubyen se kanpay l ap fè. Se chak nou menm pou ki met tèt nou ansanm pou n sove peyi Dayiti nan sa nou kapab. Se pa blan ki pral vin ede nou, men se nou menm pou ki met tèt nou ansanm. Pwòp edmi Ayiti se pwòp Ayisyen parèy yo. Se pa nenpòt, e pa blan non ki pwoblèm peyi a, men pito se nou menm.